Bonswa, bon retou nan videyo sa. Èske w te konnen ou ka anliy, moun pa konnen si w anliy? Ou ka mete foto pwofil tou, pèsòn moun pa konnen si w mete pwofil. Ou ka li mesaj yon moun voye ba ou sou WhatsApp, moun nan pa menm wè si w te li mesaj lan. Èske w te konn sa? Èske w konn fè sa? Nou pral montre w nan sèl videyo sa kòman w kapab aktive tout paramèt sa yo. Rete swiv videyo an e tande eksplikasyon an jiska lafen. Ann ale. N ale premyèman sou WhatsApp, nou klike sou 3 ti pwen sa yo, nou klike nan settings ki se paramèt lan, WhatsApp lan, se pa paramèt telefòn nan. Ok, so aprè sa nou klike sou vi prive ki se privacy an anglè. So telefòn mwen konfigire an anglè, nou mete privacy. So kounye a, premyè bagay la, who can see my personal information. So la, who can see my last seen, ok, nan moman ke ou te online la, kiyès ki kapab wè sa, ok, nan lè e lè ou te online la, nou di nobody, pèsòn moun pa kapab wè. E answit, alò si w vle tout moun wè l, ou kapab mete l, men si w pa vle pèsòn moun wè w, ou mete pèsòn. E si w vle se kontak ou sèlman, ou mete kontak ou, my contact. E si w vle tou nan kontak ou, men gen yon moun ou pa vle ladan l, ou vle retire l, ou kapab mete l la sou my contact, eksepte entèl. La, sa se kote ankò, ki kote mwen te online lan, ok? E la, sa se lè, la se kote mwen te online. Kiyès? Ou vle everyone? Epi ok, pa gen pwoblèm, ou vle lè a, ok, pa gen pwoblèm, ou aktive. W a mete pa w la ou menm. Donk kounye a, dezyèmman, sa se lòt paramèt kote ke pou foto pwofil ou, l tou pale de pwofil foto. Èske w vle tout moun wè foto pwofil ou? Kit moun nan nan kontak ou, li pa nan kontak ou, ebyen si w vle se kontak ou sèlman, w ap just mete l sou kontak ou. E answit, si w vle pèsòn moun pou pa wè foto pwofil ou, ou kapab mete l sou nobody. Gen anpil moun, lè w pa janm wè pwofil yo, se ke yo kapab bloke w, men se vle ou pa vle, swa w wè pwofil yo, oubyen ou pa vle pèsòn moun wè pwofil yo, oubyen yo pa mete tou. Vwala. E answit, about, se kiyès ou vle wè apwopo de ou menm. Donk, m pa konnen sa w mete nan WhatsApp ou, ok, ou a konfigire. Dezyèm, pou katriyèm bagay lan, se li mesaj lan kounye a. Donk, avan sa, se stati an. Donk, stati an, èske ou vle tout moun wè stati w? Èske gen yon ekip moun ou pa vle wè stati w? E la, sa se kote pou moun ki vle ou li, lè ou li mesaj lan moun nan wè a. La a mwen mete pa m lan off, ou menm pa w lan w ap jwenn li sou li tou aktive, so ou kapab dezaktive l. Konsa tou si l te aktive ou sanzatann, li te dezaktive, ou kapab reyaktive l e answit tou vice versa. Ok, sa se kote ke lè w li mesaj moun nan, moun nan p ap wè de ti ba ble yo moute, men l ka parèt an gri sou online e l pa ka konnen èske w li l as ou pa li l. Men ou li l, se ou k konnen w li l, men li menm li ka mal pou l idantifye si w li l. Donk sa se te konsa nou montre w 2, 4, 5 paramèt ke ou menm ou ka ba l konfigire nan WhatsApp ou an si toutfwa tout detay sa yo nou di w lan ou santi yo bon pou ou, yo match pou ou, ou kapab al konfigire WhatsApp pa w lan. Mèsi ou menm ki t ap gade videyo sa. Bye bye, a la pwochèn.